BIC vle di? BIC se yon akwonim pou Brain Intelligence Creativity. Ki pwoblèm ou panse lang franse a kreye nan sosyete nou an? E mwen menm, odepa, m pa gen pwoblèm avèk lang. Si yon moun kapab etidye 20 lang, konn 20 lang, se byen. Men mwen kwè ke gon ipokrizi nan sa n ap rele ann Ayiti ant franse e kreyòl la, wè. Nan sans ke pyès peyi pa ka edike nan yon lang ke l pa konprann. Yon mizik ou fè ou wè ki fè plis siksè nan karyè w? Gen anpil, gen Wo, pa egzanp, si m kòmanse depi ann avan yo, ou gen Wo, ou gen Lè m wè w, ou gen Yon ti kalkil. E m panse gen anpil mizik ki fè hit. Yon mizik Barikad Crew renmen anpil. M renmen anpil mizik Barikad Crew, men m kwè Pa Koupe Bwa, pa egzanp, piske se yon mizik ki non sèlman li dansan, men li gen yon mesaj pozitif, men onètman m renmen anpil mizik Barikad Crew. Si tout fwa w te nan gouvènman an, ou pa panse sistèm nan t ap bwè w? Wè, byen si, paske yon grenn nèg pa ka vini an chit lib nan yon sistèm. Se di, mwen kwè ke se, w ap bezwen yon gwoup moun konsyan ki pou chanje sistèm nan. Pa yon grenn nèg ki parachite, ki vin nan palman an oubyen ki nan yon pòs. Sik ou sèl? Les deux. Antre yon pastè, yon prèt, yon vodouyizan, kiyès ou twouve ki pi konvenkan? M pa gen twòp enfòmasyon sou vodouyizan, men pastè ak prèt la m konnen yo pa konvenkan. Queen B ou Rutshelle? Les deux. Ban nou non 7 albòm ou yo. Ok, nou di Wow, soti an 2005, Plus loin an 2008, an 2010 Kreyòl Chante Kreyòl Konprann volim 1, an 2012 Kreyòl Chante Kreyòl Konprann volim 2, 2014 Recto Verso, 2016 Vokabilari, epi gen Diksyonè k ap rive. Konbyen pitit BIC genyen? 2 pitit fi. Ki plis tan w fè andeyò de Ayiti deja? Monchè, plis tan m fè deyò se te 3 mwa e m te manke mouri. Avyon ou bato? Avyon. Kòman malere fè viv? Malere viv avec les moyens du bord. Wi ou non, BIC fè masturbation deja? M prèske fè yon mastè degre ladan l. Ki pi gwo kado w bay yon fi deja? Senserite. Voye moun yo al tande yon mizik pa w ou sispèk yo pa t pran san yo pou yo tande. E entwospeksyon. Èske w panse palman itil peyi a? Li te kab pi itil. Li pa ranpli tach li. Men nou pa kab di se yon palman tou. Men se yon bon palman pou li ye. Laurent Lamothe ou Jean Henry Céant? Jean Henry Céant. Premye fwa w te leve men w sou yon fi, ki laj ou te genyen? Sa pa t janm fèt e sa p janm fèt. Kèk bagay ki te make w lè w te piti, men lè w vin gran w pa ba yo menm enpòtans lan. M te gen yon gwo respè pou prèt, pa egzanp, lè m te piti. Epi avèk letan, m santi ke li pa t vo tout bagay sa a vre. Ou gen kokorat ou ede deja? Anpil. Ki reyaksyon w sou atik ki te ekri pou nou 3 a pou konpare nonb followers Polky yo sou Instagram? Bon, deja m pa t janm reyaji sou sa pou plizyè rezon. E pa bliye, Ayiti se yon peyi kote tout moun ap chache yon bagay pou fè yo ri, tout moun strese. Moun yo pa nan de lòd dè zide kounye a la. Moun yo nan yon bagay ki kapab fè yo ri pou yo bliye pwoblèm yo. Donk, evidaman, nan yon peyi konsa, tout nèg k ap fè blag, w ap toujou pi devan. De bagay ki fè w fyè de karyè w. Jodi a la, y ap etidye tèks mwen avèk yon bann etidyan ann Ayiti e aletranje. Resaman, m te nan MIT kote yo te fè yon tradiksyon de youn nan tèks mwen yo pou yo eseye konprann filozofi a. Sa se youn nan bagay ki fè m fyè. Epi dezyèm bagay la, m toujou rete koyeran ak tèt mwen. Yon mesaj pou tout jèn sou rezo sosyo yo. E m kwè ke nou mal itilize rezo sosyal yo. E nou gen bagay konstriktif nou kapab fè avèk yo, men nou pito ale nan sa k ap detwi moun yo. Ou ta nan pozisyon pou kenbe youn, madanm ou, mizik, fanatik ou yo, kiyès ou t ap kenbe? Definitivman l ap madanm mwen. Paske madanm mwen se yon fanatik tou. Donk lè m kenbe madanm mwen, m kenbe on madanm, m kenbe on fanatik.